menm, m kontan pede nèg paske mezanmi menm, ou se yon Ayisyen ki fèt Ayiti menm, mwen se isit la m fèt, m pa pale anpil kreyòl menm. W ap fè m fò menm. M renmen sa anpil wi menn. Konnen menn, m pa renmen wè menn lè nèg yo fè plis a menn, yo pa pale kreyòl la. Non, e a nou k ta vle, e pa nou k ta vle, ou konnen se jan nou fèt nan peyi a, tankou ou menm ou fèt Ayiti, mwen m fèt isit, m pa pale kreyòl la byen, se ou menm k ap ban m kèk ti bagay. Wè si m pa t fè m pa konn pa pale menm, ou konnen a nou k ta vle, ou konnen a nou k ta vle. E a manti, a manti non. Paske kreyòl la bèl menn. Ou wè lè w ap pale kreyòl la, ou konn ekri kreyòl la. Pa sou nan lari a menn. M pa renmen konsa non menn, m pa renmen. M pa renmen konsa menn. Woy! Ayisyen! Ayisyen! Balo, vin ranmase Ayisyen! E raple ou ye la non? Woy! Wi, oh, nan la. Non, la pa la, non! Sa e pa Ayiti ye la. Gen basou, men nan basou pa Ayiti la. Ayisyen. E nan Gade istwa. Se nan peyi ou. Se Ayisyen. E pa Ayisyen ye tou menm. Non, m pa Ayisyen. E pa Ayisyen, kòman w ap trete m Ayisyen? M pa Ayisyen. M pa Ayisyen. Paske w gen ti koulè jòn nan, ou panse pa Ayisyen? Non, m pa Ayisyen. M pa Ayisyen. Pa lage, pa lage bèl bagay ankò. Paske w gen ti koulè jòn nan, ou panse pa Ayisyen. Ou menm pa Ayisyen tou? Mwen Ayisyen la. M pa Ayisyen. Non. E moun ki bò ye menm? Mwen menm. Ayisyen. Ah, mwen non. Ayisyen, Ayisyen. Ayisyen, Ayisyen. Misye, misye. Konnen Ayisyen, Ayisyen, paske gen, misye menm, paske l gen ti koulè jòn nan, li panse pa Ayisyen, l ap vole, pa pale kreyòl. Ou vle fè sa, ou vle, nan Ayiti, konn ap boule kawotchou. Konn ap boule kawotchou, konn ap boule sa yo. Wè, bon, wè. Wi, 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 wi. E menm milat sa yo k ap kraze peyi a, E menm milat sa yo la. Wi, wi. Yes. Hey, hey, e nwa nou ye? Ey, nou. Depi ou mete, wè, ou menm ti koulè jòn ou, depi ou mete avè nou, ou mete ak tout nwa yo. Oh, nou pa Ayisyen. Nou tout ap mouri. Nou tout ap mouri. Nou tout ap mouri. Nou mouri. Misye nou tout ap mouri. Wè, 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 m ap Lè ap depòte. Misye, mesye. M ap Vye, menm rad Dimitri. Wi. Nèg sa yo k ap kraze. Menm yo menm yo k ap kraze peyi a. Menm yo, gade, menm misye, gade, misye isi a la. Li ka bay Tout jounen pran, tout jounen pran. Wè, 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 pran kòb peyi a. E nèg sa yo k mete peyi a nan kote li ye a, wi menm. Vye blan sa yo menm. Nou fè menm. Non nèg mesye. E menm nou menm nan k ap boule kawotchou nan peyi a fè. Yo, menm yo menm nan k ap vòlè ak ti machann sa yo Ayiti a. Ou tande misye ap di bèy, bèy. Yo menm k ap lage zam nan. E yo menm k ap voye zam. Wi. K ap peye kòb pou yo boule kawotchou. Yo p ap met travay nan peyi a, vin fè vye peyi, vin kraze peyi a, bay ti jèn zam. Pa Ayisyen. Paske w gen ti koulè jòn nan, ou panse pa Ayisyen? Non, m pa Ayisyen. M pa Ayisyen. Pa lage, pa lage bèl bagay ankò. Paske w gen ti koulè jòn nan, ou panse pa Ayisyen. Ou menm pa Ayisyen tou? Mwen Ayisyen natif. M pa Ayisyen. Non. E moun ki bò ye menm? Mwen menm. Ayisyen. Ah, mwen non. Ayisyen, Ayisyen. Ayisyen, Ayisyen. Misye. Ayisyen, Ayisyen, paske gen, misye menm, paske l gen ti koulè jòn nan, li panse pa Ayisyen, l ap vole, pa pale kreyòl. Ou vle fè sa, ou vle, nan Ayiti, konn ap boule kawotchou. Konn ap boule kawotchou, konn ap boule sa yo. Wè, bon, wè. Wi, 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 wi. E menm milat sa yo k ap kraze peyi a, E menm milat sa yo la. Wi, wi. Yes. Hey, hey, e nwa nou ye? E nwa nou ye? Paske misye gen ti koulè wouj la. Li fin pase, li fin pase. Ou mèt ale, nou t ap kale w la. W ap vin fè kòj pwèkon lan. E manman w ki, e manman w pa ayisyèn, swa papa w? W ap vin pran pòz pou panyòl ou a. Hey, ok, sa k te mennen w avè panyòl? Depi nou vini, mwen menm m gen kèlke tan isi a, m pa janm nan afè panyòl non mwen. M ap demank ak nèg sa yo, m ap demank ak nèg sa yo, nèg sa yo. E frekan yo ye. Vye milat sa yo, vye nèg sa yo. Frekan yo ye. Yo pa menm konn kote yo soti, yo pa menm konn kote yo soti. Nèg sa yo pa vle wè nou avanse vre menm, vye milat. Frekan yo ye menn. Ebyen kòm ou retire po a m byen kontan menn. Wi. Pa ka nan batay. Sa k te pase w ki fè w vin isi a? Ah, ou konnen men pa gen travay lè a menn. Pa gen travay menn. Ayiti pa gen travay vre non. Yo menn. Tout jounen katouch. Pase nan bwa, mwen menm m fin lekòl mwen. Kote m ap di w la? M fin lekòl mwen, m aprann. Anvan manman m te mouri, m pa leve nan men papa, nan men manman m leve. Anvan manman m mouri, li voye m nan fakilte. M al nan fakilte, m al chache travay. M depoze yon pil pyès Ayiti la. M pa janm ka jwenn travay. M fin lekòl, m Pa moun pa. Men isi a m ye menm. M pa, paspò menm, pou yo ban m paspò m anpil tan, lakoz de paspò yon lòt kouzen m ki te ka pou pran paspò Ayiti pou mwen, m wè m vin nan Sendomeng nan. M gen nenpòt 5 mwa isi a la. E ou menm konbyen mwa ou vin gen? Mwen m gen bon 2, 3 mwa. Yòlò ou la anfòm? M la anfòm. Ou pa la, an e sa k fè m wè w te kanda avè panyòl yo konsa? Yeah, m te baka, m te bay ak misye. Misye se vye milat yo nèg, e menm nèg sa yo k fè nou pa ka jwenn travay nan peyi a. Menm vye nèg milat. Men si nou te met tèt, wè Ayiti, si nou met tèt ansanm, Sendomeng pa ka pran devan nou. Si nou met tèt ansanm men, nou ka fè yon pil bèl bagay, nou ka. Pil bèl, gade, gade Labadi, gade Sitadèl. Bèl bagay nou genyen, fè touris antre nan peyi a. Ok men. Yo boule kawotchou. Yo, yon fwa, yon lòt fwa, n ap gade nenpòt bagay kon la fò ou mèt kontakte m. Yeah. Bon, pran nimewo telefòn mwen men. M gen yon vye telefòn la. M mete l pou ou men. Li gen kle, retire kle a. Ah, ok. M ap mete l pou ou. Ou mèt kontakte m sou nimewo sa, nenpòt bagay. Ok, ok. Ok, n ap pran yon fwa, pa okipe yo. Ok. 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 Sa yo, vye milat sa yo menm. Ah! Lòt ayisyen an, wi. M ap tiye l. Li ap moute wo, m ap touye l. Jodi a, ayisyen sa, m ap touye l. Mwen te nan fè a. E nèg sa menm. Milat sa yo, se sèl sa yo fè menm. Nèg la vin, li di m manke m dega kare. E nèg la, ayisyen parèy mwen li ye. Bon nwa, m pa te ka trayi pou li menm. Sa yo, pa konn ki bagay yo ye menm. Sa k fè Ayisyen ak Ayisyen, Ayiti, si nou mete tèt ansanm, n ap fè anpil bèl bagay. Afen! Afen! Ah, ok. Quel est le problème? No, yo no tengo problema. Para nosotros no, yo ya no pagué, konprann? Kòman nou pale? Ah, nosotros no, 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 oh, oh. Ya, mwen se pa Ba mwen te baton, men pa mwen. Te rele lòt Ayisyen. E ou m pa manke tiyo la menm. Ou m pa manke tiyo la menm. Ou m pa manke tiyo la menm. Ou m pa manke tiyo la, papa. Poukisa nou oblije goumen? Pa bliye se Ayisyen nou ye. Nou gen menm san k ap koule nan venn nou. Peyi nou se peyi pa nou ke l ye. Se nou menm ki pou lite pou n chanje reyalite nou. Si nou te travay, jounen jodi a se pa la n t ap ye. Gad peyi kote ke n ye a, gad jan ke l ye, gad jan l devlope. Men poukisa nou menm nou pa travay pou peyi nou devlope tou? Nou gen yon fason ke n ka jere. Depi nan ide nou n ap batay jiskaske nou rive nan aksyon. Kilè nou menm Ayisyen n ap pran konsyans pou n wè eta nou grav? Sa se la mas eklere. Yo, Ayisyen, Ayisyen nou ye vre wi man. Adje man. Nou pa ka goumen men. Wi, nou pa dwe nan goumen men. Se Ayisyen avè Ayisyen nou ye men. Nou pa ka kite mil.